Pou refè on pòv, fò w met grenn nan bounda w, fò Bondye, fò grenn Bondye sonnen a minui. E fò kè w pwòp, fò kè w pwòp tou. Fò kè w pwòp. Lè Bondye ap refè pòv, se menm jan w wè l te fè pou Jòb la. Li te parèt, li te di dyab la sa se pa m li ye. Maltrete l, pyetine l, gade, rine l, men w pa ka touye l paske sa se pa m li ye. Ok? Se menm bagay la Bondye fè lè l ap refè pòv. Li pran anpil enèji. Fò Bondye kite chèz wayal la, chèz selès la, pou l antre nan lanfè, pou l al di Satan le dyab, sa se pou mwen li ye, m ap refè l. Sa s on pòv ke m ap refè. Oh, gloire à Dieu. Wi, m s on pòv refè. Oh wi m son pòv refè. Se sa fè m pa kite lajan chanje m. Se sa fè m pa kite lajan pran tèt mwen. Se sa fè ou pa wè pitit mwen ap fè yon seri de bagay. Mwen grandi pitit mwen, mwen elve pitit mwen yo tankou yo te pòv, avèk mantalite pòv. Mwen pa ba yo sa yo pa bezwen. M pa jis ba yo bagay jis pou ba yo l. Mwen ba yo tout sa pitit mwen genyen yo travay pou li. Pitit mwen mande m on iPhone, m fè l travay pou li. Pitit mwen mande m on valiz, m fè l travay pou li. Paycheck la vin jwenn li, l achte l ladan. Paske m konnen m s on pòv refè. Et je suis fière de fucking être. Paske Bondye kite chèz selès la pou l antre nan lanfè santi, lanfè sal, dife ap boule a, pou l al di Satan le diable! Sa se pou mwen l ye, m ap refè pòv sa. Ou p ap kite jenerasyon sa mouri pòv. Jenerasyon sa p ap mal pase. Jenerasyon sa p ap peri. Jenerasyon sa p ap pran imilyasyon pou tout rès vi l. Wi, m s on pòv refè. E si w s on pòv refè, fòk ou konnen kisa Bondye fè pou l refè w. E pa yon ti bagay mens li ye. Se pa yon ti bagay piti li ye pou refè yon pòv. Ha! Ou pa wè lè w pran yon moun lè w ap fè yon mekovè pou li, fò w met pèmanant, fò w blo cheve, si se perik w ap mete fò w trese, fò w lave, fò w foubi, fò w pase krèm. Ou konn ki valè tan l pran pou refè yon pòv? Lè w ap refè yon pòv, se enèji wi. 2200 moun share live la. Lè w ap refè yon pòv, se enèji wi. Enèji w bay, sa w bay, jounen jodi a pitit, si w te sou yon ti bon kota Bondye ba w yon machin nèf, se pou w di Bondye mèsi paske w kite wayòm nan, w al rale machin sa nan men satan met anba dèyè m. Wi. Si w t ap dòmi kay moun, Bondye mete w nan chato kay, se pou w di Bondye mèsi paske Seyè, gen moun ki still poko ka dòmi nan kay toutotan leta pa ba yo kote pou yo lonje kò yo. Gen moun ki still ap dòmi nan basement kay manman yo ak papa yo. Gen moun ki still ap dòmi nan ti sòl ki anlè kay manman yo ak papa yo. Gen moun ni yo menm, ni pitit yo, ni mari yo, tout ras yo, tout jenerasyon yo ap dòmi nan sèl kay. Pòv refè pa yon jouman. Pòv refè s on benediksyon. E mwen fyè Bondye chwazi m nan fanmi pa m kòm on pòv pou l refè m. E m rekonesan. E m pa rayi ankenn lòt pòv ke Bondye refè. E m toujou priye, m di Bondye, pòv ki poko refè yo, voye je gade yo. Non sèlman fòk Bondye goumen pou l refè w, fò kè w pwòp pou Bondye refè w kòm pòv. Wi. Si nanm ou sal, si w jalouz, si w rayi moun, w ap manyen kòb, ou p ap janm ka kenbe kòb nan men w. Si w bezwen kraze bouda moun, ke se te piblikman, ke se te dèyè rido, ke se te an koulis, ou p ap janm kapab on pòv ki refè. W ap rete on pòv ki ka manje. W ap rete on pòv ki ka bwè. Ou p ap janm ka posede sa pou posede tout bon paske kè w pa pwòp. Menm lè Bondye ta vle delivre w, kè w pa pèmèt li. Kè w pa ba l pase. Kè w pa fè wout pou Bondye refè w.